Bonswa tout moun, non pa m se Dalens Nixon. Jodi a m vin prezante n yon nouvèl emisyon ki se Daprè ou menm. Daprè ou menm se yon nouvèl emisyon ki pral gen pou pase sou platfòm Radio Télé C Plus, sou plizyè lòt platfòm tou byen antandi. Donk, jodi a nou la pou ke nou prezante w emisyon sa. Men avan m ale pi lwen, bon m eseye pale w yon ti kras kisa ki Daprè ou menm. Daprè ou menm se non emisyon an menm, men pa bliye se pa sèlman daprè mwen menm, li pral daprè chak moun k ap gen pou pase nan emisyon sa ki se Daprè ou menm show. Donk jodi a nou gen ansanm avèk nou kòm moun k ap premye pase nan show sa, se Ezechiel Junior Pompilus. Se avè l nou pral fè ti pale. Donk nou gen leplezi pou ke nou salye l nan show sa. Men avan n ale pi lwen, gen moun k ap vire kamera. Il s'agit de Ati, fòk nou salye l, k ap ban nou imaj, k ap pèmèt moun Facebook, YouTube egalman swiv tout sa k ap fèt la. Bonjou Ezeko, kòman w ye? Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè ke y ap gade e tande emisyon sa ki rele Daprè ou menm. Jodi a ou la, an chè e an òs, pou al pale de emisyon sa ki se Daprè ou menm. Jodi a nou genyen plizyè kesyon nou pral poze, men n ap anchene rapid avèk premyè kesyon nou ki baze sou evanjelik la. Daprè ou menm, poukisa nan dyab la, yon jèn gason ki gen pwen sou li kapab disparèt, alòske nan levanjil la li pa konsa? Bon, e se yon trè bèl kesyon, mwen felisite pou kesyon sa a. Men mentnan, avan ke mwen reponn ansanm avèk kesyon sa a, mwen vle donk fè moun yo fè yon diferans ant lè yon moun envizib e lè yon moun disparèt, paske yo pa menm, donk n ap gen pou n kapab eksplike sa a. Men w ap dakò avè m tou, si m ap mache ansanm avè w la, m disparèt sou ou, w ap pran l senp non, w ap di sa k pase. Si pandan m avè w la nou nan wout n ap fè wout ansanm epi m rele w m di w Ezekyèl mwen m gentan chita lakay mwen wi, kòman w pral konprann li? Bon, parapò avèk konesans ke mwen, alò parapò avèk minimòm konpreyansyon ke m genyen sur des choses, m p ap pran l mal, ok, mwen menm pèsonèlman, daprè mwen menm m p ap pran l mal, ok, m ap konprann ke, m ap konnen ke se yon dimansyon ke ou atenn. Men w pa gen poze m kesyon pou w di m kòman sa fè fèt, bagay sa yo, daprè w menm, kijan w pral reyaji aprè nou t ansanm nou t ap mache, epi toudenkou m rele w m di w men m gentan lakay mwen alòske nou te ansanm, nou te nan wout ansanm, daprè w menm kòman w pral reyaji? M pa pral reyaji kòmsi negatif paske mwen menm osi, ok, m ap gentan konprann sa k fèt la. M ap gentan konprann sa k fèt la. W ap tou disparèt tou? Hein? W ap tou disparèt tou? Non, m pa ka di w si m ap tou disparèt ou pa paske m pa nan mentnan nan sèn nan. M pa konnen, m pa ka di w si m ap disparèt ou pa. Èske w konprann? M pa ka di w si m ap disparèt ou pa, men m p ap jije yon moun ki atenn. Ou p ap jije l se yon mal paske m disparèt sou ou. Donk, m pa pral nan kesyon mal la osi, paske disparèt lan pa gen anyen mal ladan l. Ou konprann? Donk, se nou ki konprann bagay yo nan yon sans pejoratif. Èske w konprann? Ok! Ezekyèl, nou p ap ret anpil. Avan n fini, kisa w ka di nou daprè ou menm de kesyon fè bagay avan moun nan marye? Pastè yo souvan di moun yo pa dwe antre nan fè bagay san yo poko marye. Kisa w ka di nou sou pwen sa? Bon, mwen panse ke pastè yo ap fè yon trè bon travay, ok, mwen felisite sa. Donk, men kontèks ki fè ke yo di sa, se paske tou senpleman, y ap eseye prezève moun yo, ok, avèk yon aktivite ki wotman espirityèl, e mentnan, lòske ou pa genyen, ann di, konesans de kesyon seksyalite, donk li enpòtan pou yo kapab prezève yo. Mwen menm, m plis konprann lòske pastè yo di yon moun pa dwe fè sèks avan ke li marye, se yon sòt de prevansyon ke y ap eseye fè pou moun yo. Malerezman, donk jan yo eksplike nou maryaj lan, donk se pa sa ke li ye.